Sa ka fèt tout lejand? Ou pwobableman wè sou entènèt la mwen lanse yon defi ki rele Defi Lejand 2.0. Donk mwen te lanse premye edisyon an ane pase, ane sa se dezyèm edisyon an. Mwen lanse defi sa yon fason pou m kapab ankouraje moun ki toujou ap ezite pou lanse yo nan zafè kreyasyon kontni. Ane pase sa te bay bon jan ti rezilta, gen anpil moun ki pote janm lanse yo ke m te dekouvri, m te vrèman apresye sa. Epi tou, pou moun ki kòmanse kreye kontni deja men ki poko ka vrèman met yon sistèm chita an plas pou yo kreye kontni yon fason ki konsistan. Donk mwen envite 2 kategori moun sa yo pou yo leve defi sa. Mwen menm, mwen fè sa ane pase deja, m ap fè sa ankò ane sa. Ou ka twouve sa se yon bagay ki difisil, men m pral montre w kòman mwen menm mwen chita dènyeman, epi nan 2 3 mouvman, mwen genyen 30 videyo ke m kapab fè. Premye bagay mwen fè, mwen klase videyo m yo pa diferan kategori. Mwen di m ap kreye videyo sou anviwon 6 kategori. Eksperyans pwofesyonèl mwen, eksperyans pèsonèl mwen, sou montaj videyo, sou kreyasyon kontni, m ap kreye kontni sou kwen tab, epi m di tou m ap kreye kontni sou Spark Academy. Se yon nouvo pwojè Spartitude ap lanse. Epi pou chak kategori sa yo, mwen di m ap kreye 5 videyo sou yo. Sa vle di 5 videyo sou eksperyans pèsonèl mwen, eksperyans lavi, 5 videyo sou eksperyans pwofesyonèl, 5 videyo sou kreyasyon kontni an jeneral, 5 videyo sou montaj videyo, 5 videyo sou kwen tab, 5 videyo sou Spark Academy. Petèt m kapab fè plis videyo tou sou Spark Academy. Epi m rete konsa, m kòmanse ekri, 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 ekri. Epi sa w tande a la, mwen gen plis ke 6 kategori ke m t anvi kreye kontni sou yo a. Epi mwen gen plis ke 30 videyo. Sa se te vrèman premye etap la. Epi dezyèm etap la, sa mwen fè, mwen chita, mwen chwazi kèk videyo ke m gentan gen sijè pou yo, ke m pa oblije al ekri okenn script. Mwen chita mwen anrejistre videyo sa yo. Ou menm, si w poko gen kapasite sa, ou kapab chita pou ekri script videyo sa yo. Si w pa gen tan pou ekri tout script yo nèt, ou kapab ekri script yo an bullet point. Chak pwen ke w pral devlope nan videyo sa yo. Epi videyo sa yo pa oblije long, oubyen kontni ke w pral fè a li pa oblije long. Sa vle di ou kapab poste tèks, foto, design, flyer, etc. Nenpòt fòma kontni ou anvi fè a. Epi ou kapab wè, semèn pase, mwen pibliye yon kòlonn videyo. Bon, mwen te anrejistre tout videyo sa yo avèk menm mayo ki te sou mwen an. Donk, semèn pase, w ap wè m pibliye plizyè videyo avèk menm rad la sou mwen. Paske m te annik chita, mwen anrejistre tout videyo sa yo nèt. Epi, twazyèm bagay mwen fè, mwen chita, mwen edite kèk nan videyo sa yo. Sa depan de feeling mwen, m edite 3, 4 videyo. Si w ka edite plizyè videyo pandan yon jounen, fè sa. Lè w fin gen tout videyo sa yo edite, ou kapab pran videyo sa yo, ou planifye yo, ou pwograme yo pou yo pase tèl lè sou rezo sosyal yo. Donk, wi, li parèt konplike, men si w chita ou planifye sa, li p ap osi konplike. Si w pran tan pou fè sa, ou kapab wè ou genyen 30 kontni ki prepare pandan 3, 4 jou, oubyen yon semèn, an nou di yon semèn pou nou pa egzajere, ou kapab gen nenpòt 30 kontni ou prepare sa yo pandan yon semèn. Sa vle di ou fè yon semèn travay ki ekivalan a 30 jou kontni. M ap ankouraje w, m ap envite w rantre nan defi sa si w santi w kapab pou lanse w nan zafè kreyasyon kontni. Si w gen yon bagay ou anvi pataje, si w nan yon domèn ou wè pa gen ase kontni sou domèn sa, si w vle patisipe nan ede moun, edike moun, nan fè moun ri, fè pwomosyon tou pou biznis ou, pou tout sa ke w ap fè, mwen envite w patisipe nan defi sa ki rele defi lejann. Ane pase gen anpil moun ki te kòmanse men ki pa fini, ki petèt gen lòt priyorite. Se pou sa menm non defi lejann lan, li rete, li fè anpil sans paske si w pa yon lejann, si w pa prè pou fè anpil sakrifis, ou gen dwa pa ka kenbe konsistans sa. Men, si w planifye alavans, se sa k pi entelijan pou ta fè. W ap ka fè defi sa. Tchaw!